Ti nèg sa a ki fè non l pase kòm on Christopher epi l mete foto ti gason ou wè ki a bagay jòn nan, li menm ni a kepi a, li fè yon fo paj l ap fè medam yo voye foto toutouni ba li. Gen yon moun ki di epi li santi l alèz wi ak sa l ap fè a. Li lage videyo li alèz men nèg sòt la se byè cho ak pen vre wi, bon kote nèg la Bondje humm. Moun yo sezi. He! Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Bonjou oubyen bonswa team Doudoune kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak video m lage pou kapab jwenn li Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Jan m sot di oparavan, ti nèg sa ki rele Christopher al fè tèt li pase, li mete yon seri de foto sou Facebook li pou l twonpe fanm, li fè fanm yo voye videyo devan yo, videyo tout kò yo nèt ak tout figi yo e kounya lap pibliye tout jèn medam sa yo ki panse misye gen kòb, foto l mete a se li menm se yon bo gason li ye antouka li lage yon videyo sou entènèt la pou l moutre vrè kiyès li ye gen yon moun ki te ekri Christopher se patnè dan ranyon sa blond dan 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 aksidan sa nou wè ak kepi nwa nan tès li. Li nan fè videyo e fè medam yo voye videyo ba li. Misye ta sanble bon sou on ekip medam an Ayiti ak Sendomeng. Kisa l fè? Li pran foto ti blòdè nou wè ki trese cheve l la avèk bagay jòn nan, li fè yon fo kont, li mete fo kont sa sou Facebook. Medam yo menm anvayi l, yo plonje sou li, yo panse se on bo gason, se li menm sa. So, sa l fè konnen? Li fè konnen ke li menm l ap viv nan Nigeria. Li rele Rihanne. Li se Christopher. Pran tout medam ki nan inbox li yo, li fè yo fè yon gwoup WhatsApp. Epi, li pran medam sa yo, l ap fè medam yo voye de videyo toutouni nan inbox li, swadizan l ofri medam sa yo lajan. Se sa l fè. So, gon moun ki te menm nan gwoup WhatsApp lan ki di konsa, li jis pibliye foto medam yo. Li te di medam yo li se ti nèg ak Odi a. Poutan se pa li menm. Poutan se pa menm misye ki foto ki sou pwofil li a, se pa li menm, se jis l ap fè medam yo fè makak paske anpil jèn fi kounya yo, yo itilize entènèt yo jis pou yo voye foto devan yo, foto kò yo toutouni. E ban m di yo byen, m pa konnen èske se nanm yo pa genyen, si w ap voye foto toutouni bay moun, figi w pa sipoze parèt. Yon figi jèn fanm m wè, yon aktris, yon moun k ap jwe feyton, ou menm. An e sa k fè w te di konsa nan yon entèvyou ou gen mari aletranje a? An e mòd mari sa yo? Hey! An se ti nèg k ap pran foto, k ap mete, k ap transfòme nimewo Ayiti kòm nimewo entènasyonal tankou an Nigeria. Li fè w konnen ke l Nigeria. An e mennaj sa ou genyen an? M sezi wè wi. Gen de moun m sezi wè nou nan kan sa. M sezi wè videyo sa yo. Gen yon moun ki di, antouka konsèy mwen, si misye, mwen korije erè sa anpil. O, se bagay ki fèt pi fasil nan mond lan ki se mal. Epi pou misye fè yon jan de bagay konsa, e sa gason mwen aprann ba l la. W ap ban m nouvèl la tande, nèg sonje gen moun ki te ba w konsèy sa sou rezo sosyo a tande, se konsa wi Ayiti pa bon an men nèg la deja fè erè l ou p ap viv lòt bò. W ap fè fo WhatsApp pou fè konnen, pou fè fanm konnen w ap viv lòt bò. E Ayiti deja yon peyi grangou. Mwen, sa m ka di pou misye, si se li, mwen t ap ale mande tout moun padon epi retire tout videyo avèk foto medam yo mwen poste yo. Yo te voye an, e mwen fè yo efase tout nèt. Mwen wè vi medam yo misye gache la wi. Mwen antouka si m pa tande rèl jodi a, m ap tande l demen sou koze sa k ap pale a. Rete branche pou epizòd la. So sa se yon gason ki te bay pwen de vi pa l. E l fè konnen misye sa l fè a pa bon ditou. Paske li parèt figi l, li di ebyen men Christopher a tande nou t ap voye foto boubou. E l mete tout medam sa yo avèk tout figi yo. Gen youn nan pami medam sa yo m sezi wè w demwazèl. Ou se yon jèn aktris, Anyen sa w ap fè pou mete fo Nike nan pye w. E fo bagay wi bagay sa yo. Gen fo tenis Nike yo tout Ayiti, gen fo Adidas. So, e sa n ap fè pou nou mete fo bagay sa yo nan pye nou? Poukisa lajan fè moun rele lwa? Poukisa lajan fè moun ap vann bòbòt yo? Èske Bondye te voye bòbòt sa pou vann ni pou lajan? Non! Bondye di w peple pitit men l pa di w sa l ba w la pou vann ni. Paske anpil medam itilize o bòbòt mwen m ap vann ki pou ban m manje, bòbòt mwen ki pou ban m rad, li k pou ba w sesi. E vre? Kama. Gon moun ki di gad on vakam. Tout medam yo konnen Christopher kounya. Mesye ap use yo. Wi, l ap use yo. Paske li lage video li di ebyen men Christopher a tande paske li ajoute on foto. Gen anpil medam k ap gade sou entènèt la, yo panse moun yo wè nan pwofil la se moun nan sa. Gen dwa e pa moun nan sa, ou ka tonbe anba dyab. Lè w manje lajan chango, w ap peye lajan chango kanmenm. Hum! Sèl sa m ka di, konsèy pa m. Gen yon lòt moun ki te di, mwen sa m wè pou misye kòm konsèy, si m te nan plas misye, mwen pa t ap janm afiche tèt mwen pou jwèt, si yo vle, yo ka fè misye fou nan vi l, pou l pa janm fè pitit fi moun sa ankò. Li santi l alèz pou l sal yo, eseye mete w nan plas yon lòt moun, si se te ti sè w oubyen yon ti kouzin ou. Yo fè sa, si w t ap kontan monchè, se pa tout bagay ou fè pou w pa jwenn repons dèyè l tande, ou sal imaj ti medam yo konsa. Menm ke ti medam nan mal aji vre, men misye te ka fè yon bagay yon lòt jan. Oh, tout sa se sak pou rive medam yo tou, depi w pa bay tèt ou valè, pa gen moun k ap fè l pou ou. Jèn gason sa, m te kontan kòmantè l yo, tèlman li t ap byen pale anba videyo medam yo, malgre m wè figi yo toutouni ap pase m nan kò yo, tete yo deyò, dèyè yo y ap griyen dèyè yo. Men mezanmi medam, tande byen, poukisa nou pa itilize entènèt nou? Ban m di nou, TikTok peye, YouTube peye, Facebook peye, Instagram peye. Poukisa nou pa fè menm jan avèk yon jèn tankou m? Poukisa w pa travay 7 pou 7? Poukisa ou pa fè entènèt ou a pou fè lajan sou li? Ou kapab fè l. Fè lajan. Griyen bouboun ou voye bay nèg k ap montre w fake lajan yo genyen nan videyo sou entènèt pa itil ou anyen. Vann ti bòbòt ou pa itil ou anyen. Vann tete w, vann pati entim yo, yo pa itil ou anyen. Se pou bèl tenis, bèl machin, bèl kay, epi w wè w pa resevwa anyen, sa fè wont, sa fè wont anpil, e m wont pou yo. Gen yon lòt moun ki te di, pou koz yo, pou koz yo renmen bon ti gason, baz, se tout moun nèt ki renmen bèl bagay baz. Èske w ap dakò pou w gen yon fanm pou w sèl nan sans mwen di pou w sèl la, kòmsi pou w pa wè lòt nèg ap koze ak fanm sa non, ou p ap janm dakò l boo. Men, misye se it li bezwen fè, li fè l sou medam yo, se tou. Moun sa te byen pale. Se pou l di konsa ke pa gen moun ki pa renmen bo gason, pa gen e gason ki pa renmen bèl fanm, enben se sa k rive la paske li mete foto lòt ti nèg k ap viv an Nigeria oubyen lòt kote a, so li pase nan plas se kòmsi se ti nèg la. Gen anpil atis mwen toujou tande ap plenyen sou entènèt la ap di konsa ke gen moun ki pran foto yo fè pase pou entèl epi y ap ramase lajan nan men moun. Genlè se tout bon. E gen ti gason te di konsa, wè pou koze nimewo entènasyonal sa baz, se fòt peyi a wi bro. Si Ayiti te gen travay pou fanm, janm pa t ap janm genyen peyi blan. Peyi blan gen travay pou fanm nan ou panse fanm Ayiti t ap janm wè nan ou baz. Poukisa depi depi lè nèg la sot lotbò li jwenn fanm Ayiti vide sou li tankou grenn lapli. Se paske yo konnen nèg la ap jere yo yon ti kras monnen. Humm yo pa bezwen konnen si nèg la gen madanm ou fwaye, yo pote boure kòz yo bezwen lajan pou yo viv. Baz, sans. Sa mwen ta mwen pap kritike fanm Ayiti vre. Bro Ayiti gon grangou la baz. Son bagay tèt chaje wi freo. Siw pa ladann ou pa gen fanm ou nan grangou. Sa pa vle di Ayiti an se mèt jenou se met jenou tè di Bondye mèsi. So, m atire sou kòmantè sa pou m di konsa ke grangou pa ka fè w fè sa k sal, grangou pa ka fè w vòlè, grangou pa ka fè w tiye yon moun. Sispann. Mete tèt nou nan plas pou nou aprann bay tèt nou manje. Fè de travay pou nou bay tèt nou. Pa kite kounye a grangou fè jèn medam sa yo ap voye foto bay yon endividi ki non idantifye, ki pa menm idantifye, w ap voye foto bouboun ou, w ap griyen bouboun ou, w ap griyen dèyè w. Bon, kisa sa revwa? Èske endividi sa voye lajan ba ou? Endividi a pwomèt ou, paske l pran w pou yon kokorat. Li pwomèt ou, l di w l ap voye lajan pou ou, voye foto bouboun ba li anvan. Epi ou menm sa w tande a, wi, ou kòmanse paske w wè se nimewo entènasyonal. Kisa ki yon dyaspora? Yon dyaspora se yon moun menm jan avè w ki kite peyi pa l, l al viv nan yon lòt peyi. Dyaspora yo redi anpil. Yo travay maten, midi, swa. Yo pa gen dòmi. Ou menm ou gen dòmi, w ap dòmi maten, midi, swa. Se pwoblèm nan sa. Men diferans lan gen ant Ayiti avèk peyi etranje a wi. Lè w vini, ou vin fè tout tan w ap travay. Ti rès tan k rete nan ou menm nan, ou kokobe. Ayiti, ou fini lekòl, ou pa ka jwenn travay la. Se travay sèlman nou manke. Poukisa nou pa rele anmwe lajenès pou nou mande travay pito? Poukisa n ap vann kò nou, n ap vann pati entim nou? Èske sa ekri nan Bib la? Èske Bondye di pou nou vann pati entim nou, pou nou vann ti bòbòt nou pou lajan? E sa k fè m mal la, se paske ti gason gaspiye ti medam yo lage figi yo sou tout rezo sosyo a. E anplis, li pa resevwa anyen. Medam yo pa resevwa anyen nan men l paske li ba w fo espwa lè w panse w pral jwenn lajan, ou pa jwenn lajan. Sa fè m mal, elas. Bon, aktris sa a m wè nan bagay sa a, m sezi wè w. Ou te di w te gen mari w aletranje. An, se mòd mari sa yo genyen. W ap bwè dlo pou koka. Kama! M sezi wi. Moun sa te di ankò, frero mwen konprann tout sa w di yo baz. Yo pa konn paran misye vre. Men pa bliye bagay la se sak antò a ki pase. Epi menm ke yo pa manje l, pa bliye Ayiti son plan. Men ti bebe ki menm ti bebe ki fèk fèt li ye anplis misye te ka jere sa avèk medam yo paske sa te ka rive m nan fanmi m misye tou boo tout moun fè erè se menm jan gen nèg mwen konnen ki fè zak malonèt se pa fè yo te ka fè l vre men koz y ap viv nan yon sosyete yo pa ka manje yo bliye fè sak bon ou menm ou pa kapab chwazi fè sak pa bon so reflechi dadadada anpil pawòl ti gason sa te bay mwen te vrèman apresye kòmantè l yo but konsèy pa m pou yon seri de jèn medam ki fèk ap vini gen de bagay w ap fè paran w pa konnen lè w ap fè yo w ap voye foto ti bwat telefòn ou gen nan men w lan w panse ti bwat telefòn nan se yon bwat sekrè l ye telefòn ki nan men w lan m ap di w byen nan moman sa telefòn ki nan men w lan pa yon sekrè tout sa w fè ladan l ap devwale Depi al nan konpayi telefòn nan ap jwenn tout sa w konn fè. Sispann fè foto bouboun nou. Menm ke nou gen mari nou lakay. Li di cheri ann pran plezi, ann fè video. Di non cheri pa rekòde video m, m pa vle w gen video m. Paske nèg sal te mèt marye avè w, li ka kite w yon jou. Epi l gaye tout video pou l di konsa men fanm nan men madanm. Dyab la ka moute l li fè l fè kenenpòt bagay. Konsèy pa m pou nou jèn medam, itilize entènèt nou pou n fè kòb. Si nou pa konn kijan pou n fè kòb sou entènèt la, manyen aprann, manyen gad de video, itilize ti entènèt ou a pou fè lajan. Pa itilize entènèt la ap chèche jèn gason sou Facebook, ap chèche yon kalite de jèn gason, bo gason n ap chèche, poutan se pa moun nan ki sou foto pwofil la, se yon lòt foto moun itilize pou l fè w fè tenten. Sispann bay.